Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Wettia Fans YouTube. Jodi a mwen tounen lakay nou avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se yon kesyon ke yon fanatik te poze m, li te di pou m pote yon videyo pou m di poukisa yo pa vle pran fi nan travay Brezil. Ebyen jodi a mwen pote videyo sa pou ou e li trè enpòtan e l ap ede nou kapab tande tout sa m pral di yo. Se sa ki kòz yo pa t vle pran fi nan travay Brezil. Ok guys, avan mwen kòmanse videyo a mwen pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè trè fò pou nou. M ap envite ou menm ki pase sou chanèl la pou premyè fwa ki poko abòne, ou kapab fè sa kounya la paske ou pap regrèt. Sou kanal Wettia Fans YouTube gen anpil enfòmasyon ki trè enpòtan e k ap ede nou anpil anpil. Rete branche pou entwo a, n ap retounen aprè yon ti. Back mes amours. Gen plizyè rezon, plizyè koz ki fè yo pa t vle pran fi ayisyèn nan travay Brezil. Premyè koz lan, se lè yo fèk rive nan travay la yon jèn fi, yon fi rive nan travay la epi li ansent. Li pako gen 2 ou 3 mwa, 4 mwa, epi yo gentan ansent, lè sa a, li vin koz ke yo pa vle pran yon lòt fi k ap vin mande travay. Poukisa? Yo panse si yo pran fi sa ki vin mande travay lan, depi l rive se ansent li pral ansent menm jan avèk lòt yo. Konn gen menm 5 ou 6 jèn fi ki rive nan travay la, ou pako gen menm 5 mwa, yo toule 5 ansent ansanm. Sa vin bay empreza a pwoblèm, men li pa bay leta pwoblèm, paske leta pase lòd, si yon fi ansent nan travay, yo pa ka voye l ale. Si l pa ansent, yo ka voye l ale, men depi l ansent, yo pa ka voye li ale. Kounye a, si 5 jèn fi sa yo ki vini yo ansent nan, yo pa ka voye yo ale. E anplis konnen, lè moun nan ansent, li ka bay ti pwoblèm, li ka bay reta pou travay, li ka souvan gen doulè, li pa ka vin travay, fò l ret lakay li. E lè yo rete lakay yo pa vin travay lan, chèf la ap oblije peye yo paske yo pote atestad. Sa vle di ke yo pa ka voye fi ansent sa yo ale san yo poko fè timoun. E anplis, chèf empresa yo konn fin fè yo fè timoun nan e aprè, yo voye yo ale, yo menm yo vini yo ale polis federal, yo bay chèf travay yo polis. Kounye a, depi se kòb, fò chèf travay sa yo ba yo anpil kòb avan yo ale. E sa te vin koz yo pa vle pran fanm ayisyèn nan travay. Paske imajine w, ou rive nan travay 2 ou 3 mwa epi ou ansent. Ou pako ka travay. Nan 4 mwa, 5 mwa, ou poko ka travay pou empresa a. Pa menm kòb ou poko genyen, yo poko sere kòb pou ou epi ou ansent. Aprè 1 an la, ou pral fè yon timoun, e aprè 1 an sa, yo gen kòb yo pral ba ou toujou. Sa vle di ke yo pa vle pran fi nan travay Brezil. Ou menm ki ansent lan, li kapab yon pwoblèm pou ou paske ou ka bezwen ansent, ou ansent, li pa yon pwoblèm pou ou, men li yon pwoblèm pou empresa e li se yon lòt pwoblèm pou lòt jèn fi k ap vin mande travay lan, yo p ap vle pran yo ditou ditou nan travay paske yo konnen tout sa lòt jèn fi yo fè a, ou menm ki vin dèyè a, w ap fè sa tou. Se sa ki te koz yo pa t vle pran fi nan travay Brezil. Tankou ou ka al chache travay, ou depoze CV, depi ou gen pi piti ke 40 an, yo p ap pran w. Sa vle di ke si w gen 45 an, 46 an, yo plis pran moun sa yo. Men depi timoun nan gen ti laj ba sa yo, yo plis pa vle pran yo nan travay, yo panse yo pral ba yo pwoblèm akoz yo prale ansent. Gen jèn fi ki gentan konnen yo ansent, yo pa al mande travay. Yo rete lakay yo paske yo gentan konnen si yo al mande travay yo vin pran yo, epi de twa jou vant yo vin moute, kounye a yo bare plas pou lòt k ap vin mande travay yo. Sa konn fè, sa a se yon bon bagay yo fè. Lè yo konnen yo ansent, yo ret lakay yo. Aprè fè timoun nan, yo mache chache travay, li bon konsa. Men se lè nou tou konnen nou ansent epi nou parèt nan travay yo, yo pran nou. Gen travay yo voye w fè tès, men yo pa voye w fè tès pou yo wè si w ansent pou yo pran w nan travay la. Yo voye w fè tès lòt bagay, men yo pa voye w fè tès ansent. Se aprè yon mwa yo pran w nan travay la, ou ka wè vant ou ap moute, epi w ansent. Lè sa a, sa vin koz yo pa vle pran jèn fi yo nan travay ankò. Sa fè gen anpil jèn fi k ap soufri nan peyi Brezil. Nou pa konnen pou lòt peyi yo, men nan peyi sa a gen anpil jèn fi k ap soufri nan peyi Brezil. Ok mes amours. Lòt rezon ki fè yo pa t vle pran fi ayisyèn nan travay Brezil, nou souvan tande yo di depi se kote ki gen anpil fi, pa janm gen yon bagay serye k ap regle. Pa janm gen bon bagay k ap fèt. Se zen yo ap fè, joure yo ap joure. Sa sèlman. Ebyen, sa vin koz yo pa t vle pran fi yo nan travay Brezil paske yo toujou bay pwoblèm sa yo. Yo renmen goumen nan travay, yo renmen joure. Sa k vin bay chèf empreza yo pwoblèm, se lè yo ap joure, yo pa joure an pòtigè, se an kreyòl yo ap joure. Lè sa a, chèf empreza yo, lòt nasyon k ap travay yo vin pa konprann sa nou menm nou ap di ki se ayisyèn. Lè sa a, li vin ba yo pwoblèm. Yo souvan voye moun sa yo ale nan travay e sa vin koz yo pa vle pran lòt ayisyèn nan travay lan toujou. Ou ka wè 5 jèn ayisyèn vin travay, yo tout la yo met bouch yo ansanm yo ap joure, plen ap goumen. Yo konn menm goumen ansanm e anplis yo konn kite nasyon ayisyèn pa yo a pou yo goumen, yo al goumen avèk lòt nasyon k ap travay ansanm avèk yo a. E sa k fè, yo souvan voye yo ale nan travay e aprè yo vin pa ka jwenn travay ankò. Lè yo jwenn travay la, yo ka pako gen yon mwa, 2 mwa, yo pako menm pase esperyans epi yo rive goumen, yo joure, epi yo vin voye yo ale nan travay lan, yo sal kanè travay yo. Lè sa a, lè yo rive nan yon lòt travay, yo p ap ka jwenn travay la. Depi yo ouvè kanè a, yo jwenn kanè a sal, sa vin fè yo p ap pran yo nan travay Brezil. Ou ka wè yon moun nan travay Brezil, li pase 5 travay, epi li rive nan lòt travay yo pran l. Men, li pa fè dezòd e li gen yon bon tan nan travay li yo, li pa gen 2 ou 3 mwa senpleman. E sa k fè, lè nou rive Brezil, nenpòt travay n ap fè a, bat pou nou pase esperyans ladan. Depi nou pase esperyans travay la, nou pase yon bon esperyans 3 mwa, lè sa a, mwen pa di nou ka jwenn travay souvan non, paske gen moun ki pase esperyans nenpòt 2 ou 5 mwa, epi yo pa ka jwenn travay. Men, si pi piti ou pa fè yon mwa, 2 mwa nan travay, yo sal kanè a, li difisil anpil pou jwenn travay. Anpil, anpil li difisil. Gen anpil moun k ap soufri nan peyi a akoz kanè yo sal. Yo te rive nan premyè travay, yo te fè dezòd, oubyen yo te rive nan travay, yo te goumen, yo te joure, epi yo te voye yo ale. Jiskaprezan yo chita lakay yo, yo pa janm ka jwenn travay, paske kanè yo sal. Pa menm jou yo ka pa ka mete, poukisa? Paske menm jou w ap mete, yo mande w kanè a. Yo ka pa siyen kanè a, men yo mande w kanè travay la. Se sa k fè, depi kanè w sal, li difisil pou w travay Brezil. Ok, mes amours. Yon moun ki pase eksperyans nan travay Brezil, aprè 3 mwa, yo kapab fè w siyen, paske gen travay se kontra 3 mwa li ye, gen travay tou, aprè 3 mwa sa a, yo ka kanpe w nan travay la. Si yo kanpe w nan travay la, sa s on lòt pwoblèm. Men si se pa kanpe yo kanpe w nan travay la, se dezòd ou fè yo voye w ale, li difisil pou jwenn travay. Ok, mes amours. E sa fè, koz sa yo toujou fè lòt Ayisyèn k ap vin dèyè p ap jwenn travay. Poutèt, Ayisyèn parèy nou yo renmen joure, yo renmen goumen nan travay, e poutèt yo renmen ansent rapid. Se sa ki koz e yo pa t vle pran fi ayisyèn nan travay. Men pou lemoman, mwen panse yo pran anpil, anpil nan travay. Men moun kanè yo te sal, yo te travay kanè siyen deja epi yo te sal kanè yo, moun sa yo gen anpil k ap soufri jiskaprezan, yo pa ka jwenn travay, se yo menm k ap travay a tèt yo fè biznis pa yo, men pou travay la li difisil pou yo jwenn travay. E m pa kwè yo ka fè yon lòt kanè travay ankò. Sa a mwen pako konnen si yo kapab fè yon lòt kanè travay pou yo kapab jwenn travay ankò. Ok mes amours, mwen pote 2 gwo pwoblèm sa yo ki koz yo pa t vle pran fi nan travay Brezil. E mwen kapab toujou kontinye pale sou sa ansanm avèk nou mes amours. Nou kapab abòne avèk chanèl lan, nou ede m grandi avèk chanèl lan. E tout kesyon nou ta renmen poze m, nou kapab kite sa pou mwen nan espas kòmantè yo. Mwen prè pou mwen kapab retounen avèk repons yo pou nou mes amours. Mwen renmen nou anpil. Se avèk nou menm mwen kapab rive pi lwen, mwen kapab avanse avèk chanèl. Kèlkeswa kesyon ou ta renmen poze m, kòman pou travay Brezil, e mwen gen anpil videyo m ap prepare pou nou, pou moutre nou kòman nou kapab pase esperyans nan travay Brezil, kòman pou nou chache travay, e kòman pou nou arive jwenn travay Brezil fasil. Ok mes amours, se la mwen mete fen nan videyo pou jodi an, mwen pa rete anpil, e lòt videyo mwen pou nou, se pou yon lòt moman. Ok mes amours, rete branche sou kanal lan, pa dekouraje ansanm avèk mwen, paske se ansanm avèk nou m ap santi mwen trè fò. E tout sa nou gen nou ta renmen poze m, nou mèt poze m kesyon yo, e mwen prè pou m kapab reponn nou tout. Ok guys, Rotsia fin sitou renmen nou anpil anpil. Rete branche sou kanal lan. M ap retounen aprè pou yon lòt nouvèl videyo. Tchao, à la prochaine!